Hello YouTube, hello hello, kòman nou ye? Mwen byen gras a Dye e m espere ke nou tout nou anfòm tou. Mwen di yon gran mèsi avèk tout moun ki klike sou videyo jodi a. Si se premyè fwa w klike sou youn nan videyo nou yo, m ap mande w silvouplè abòne avèk chanèl la anvan w ale. Menm si se pa premyè fwa, m ap mande w tanpri kite yon kòmantè, yon pous ble, di nou sa w panse de videyo yo pou nou kapab fè plis efò toujou, padon. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou konsènan kesyon yo poze anbasad amerikèn sou viza K1. M pral pale de pwòp eksperyans pa m avèk sa mwen te wè ki pase devan zye m jou entèvyou mwen an. Kesyon m pral, lis kesyonè ke m pral ba nou an, se son de kesyon mwen wè yo te poze m e ki similè avèk kesyon ke yo te poze lòt moun. Lòt moun sa yo jwenn viza yo e mwen menm tou m te jwenn viza pa m nan. Sa ka rive se pa menm kesyon an yo poze w, men anpil nan kesyon yo, w ap jwenn anpil ladan yo y ap toujou poze w paske kesyon yo toujou similè. M ap mande w silvouplè gade videyo a jiska lafen paske nan fen videyo a mwen pral bay kèk konsèy konsènan fason w kapab ye pou w kapab plis mete chans de kote w pou w kapab jwenn viza a pi fasilman paske ou konnen ke jwenn yon viza pou anbasad amerikèn se pa yon bagay ki fasil li ye. Byen ke viza K1 li plis fasil pou jwenn li ke yon viza touris, men li kanmenm rete, w ap travay avèk de diplomat, fòk ou vrèman fè anpil atansyon e m te fè atansyon e m te wè gen pakèt moun avèk tak, gen kèk tak yo pa t genyen ki pèmèt ke yo pa t jwenn viza yo menm jou an. Sa vle di ke rete jiska lafen pou m kapab di w kisa pou fè de fason pou kapab met plis chans de kote w pou jwenn viza ou a. Anvan m kòmanse avèk lis de kesyon ke yo te poze m yo, fòk ou konnen ke yon entèvyou anbasad amerikèn se prèske kankou yon dyalòg ou genyen avèk yon moun. Fòk ou mete tèt ou nan dans le bain pou pa strese. Se kankou yon dyalòg ou pral genyen, fè kankou se yon dyalòg ou pral genyen avèk yon moun ou konnen deja, l ap pi bon pou ou. Ok. Men kesyon yo te poze m lè mwen te ale anbasad amerikèn avèk kèk kesyon mwen yo te poze kèk moun tou. Premyèman, lè m rive yo di m bonjou, mwen di bonjou, epi madam nan te gen yon entèprèt, e se te yon konsil fanm. Li te gen yon entèprèt, yon lòt dam ki te la ansanm avèk li, paske m pa t pale angle trè byen. Kounye a la, li kòmanse poze m kesyon. Men kesyon yo te poze m. Premyèman, yo mande m kòman m rele. Dezyèmman, kilè w fèt. Twazyèmman, yo te poze m poukisa ekstrè dè zachiv mwen an, poukisa ekstrè dè zachiv mwen an anrejistre, poukisa m fèt tèl lè, ekstrè dè zachiv mwen an vin anrejistre jis an 2007. Mwen menm sa, se te kesyon sa li te pèsonèl avèk mwen, li pa ka, yo ka poze w yon jan de kesyon tou si ekstrè dè zachiv ou an, li fèt, pa egzanp, ou fèt an 1990, epi ekstrè dè zachiv ou vin anrejistre an 2007, menm jan avèk mwen. Sa vle di, gon yon enkoyerans nan sans sa, y ap toujou mande w pou ki rezon ki fè ekstrè dè zachiv ou a vin anrejistre sa. Vin anrejistre ta konsa, yo ka panse ke se yon fwod ou fè, se yon bagay ou fè jis pou ka ratresti laj ou, pou ka jwenn viza, patati patata, de fason ka antre Etazini pi fasilman. Se sa k fè yo te poze m kesyon sa, mwen m te gen repons a kesyon, se paske ekstrè dè zachiv mwen te pèdi, e pa ekstrè dè zachiv mwen non, padon, se paske acte de naissance mwen alepòk te pèdi ki fè ke m te oblije refè acte de naissance mwen. E lè m te di madam nan sa, konsil la sa, li te mande m kòman m fè reenskri lekòl. M di l bon, m pa chanje, m pa t chanje lekòl, m te jis kontinye enskri avèk kanè eskolè mwen, m kontinye enskri konsa. Ok, se fini pou twazyèm kesyon an. Apre sa, yo mande m, èske m ap, si w ap travay? Si wi, ki kote? Konbyen kòb ou touche? Si ou te marye deja? Èske ou gen pitit? Si wi, konbyen pitit ou genyen? Si wi tou, èske pitit ou yo rankontre avèk fiyanse w la deja? Apre sa, yo te poze m de kesyon sou. Yo te poze m de kesyon. Yo te poze m de kesyon sou relasyon an. Kesyon sa yo gen rapò avèk relasyon yo, men fòk nou toujou fè atansyon paske yo ka toujou eseye pyeje w avèk kesyon yo. Yo ka toujou eseye pyeje w avèk kesyonè yo. Yo gen dwa fin poze w yon kesyon sou yon fòm. Epi pita, yo vin repoze w kesyon, yo vin repoze w menm kesyon an sou yon lòt fòm. Sa vle di fòk ou toujou fè atansyon, jan m di nou an, se avèk diplomat n ap deal. Moun sa yo vrèman konnen sa y ap fè a, yo vrèman trè trè fò nan sa y ap fè a. Sa vle di li trè enpòtan pou met tèt ou an plas lè w reponn yon kesyon. Si yo vin poze w kesyon an sou yon lòt fòm pou w reponn li egzakteman menm jan. Ok. Kòman fiyanse ou a rele? Ki lè li fèt? Ki kote fiyanse ou la fèt? Depi ki lè fiyanse ou la ap viv USA? Depi ki lè fiyanse ou la viv nan adrès kote l ap viv la kounye a la? Kòman nou te rankontre? Sa fè konbyen tan ou reyalize ke ou renmen fiyanse w la? Oubyen sa fè konbyen tan ou reyalize ke, sa fè konbyen tan ou reyalize ke ou renmen l, ke ou vle viv avè l? Ki nimewo telefòn fiyanse w la? Ki email adrès li? Èske fiyanse w la te al nan inivèsite? Si wi, nan ki inivèsite? Kòman ou menm avèk fiyanse w la te rankontre? Èske fiyanse w la te marye deja? Si wi, kòman èks madanm li rele? Si wi, moun ki kote èks madanm fiyanse w la ye? Èske fiyanse w la gen pitit? Si wi, konbyen pitit li genyen? Kòman pitit li yo rele? Ki laj yo? Èske timoun sa yo konn pale avè w? Èske fiyanse w la gen frè ak sè? Si wi, kòman frè yo rele? Kòman sè yo rele? Ki laj respektif yo? Èske fiyanse w la konn fè transfè lajan pou ou? Sa se yon lis kesyon ke yo ka poze w si w ale anbasad amerikèn nan yon entèvyou pou kesyon viza K1. Gen anpil lòt kesyon ankò. Jan m te di nou oparavan, chak kesyon yo, se kankou yon dyalòg li ye. Chak kesyon yo ap ramne yon lòt kesyon. Sa ka rive ke, sa ka rive ke yon bagay ou te di, li ramne moun nan vin poze w yon lòt kesyon sou sa w sot di a. Se sa fè m di w fòk nou fè anpil atansyon pou lè w di yon bagay pou w pa vin begle pita pou di non tèl bagay pa t fèt tèl jan, tèl jan pa t fèt tèl jan. Lè fini, premyèman, men sa w dwe konnen. Ou dwe sou menm longè dond avèk fiyanse w la. Sa vle di lè l ap ranpli, lè l t ap ranpli fòmilè pou l te voye nan USCIS lan, gen yon pakèt enfòmasyon li te mete sou ou, li te di men kòman l te rankontre avè w, men kòman l te fè konnen w, patati patata, li te di yon pakèt bagay de ou. Sa vle di, sa l te di de ou yo, yo sipoze, yo pral poze w kesyon sou yo paske dosye w la gen yon pakèt bagay li te gentan di, men kòman l te rankontre avè w, men kòman nou youn te konn lòt. Yo pral poze w kesyon sou yo pou yo konnen èske sa l di yo matche avèk sa ou menm ou di yo. Pa egzanp, bon mwen ba w yon ti, yon ti, kòman m te ka di sa? Bon m rakonte w yon ti istwa sou ke kòman mwen m te wè ke yo pa t bay yon jenòm yon viza devan m, jou a. Se, pa egzanp, jenòm nan li menm li vini, yo man, li di ke li rankontre avèk fiyanse l la sou Facebook. Li rankontre avèk fiyanse l la sou Facebook pou la premyè fwa. Li pa t konnen avan, li se yon sitwayèn amerikèn, li fèt Ozetazini, li pa t konnen avan. Epi li rankontre avè l sou Facebook, yo kòmanse pale, fiyanse a vin wè l, epi sa. Poutan, fiyanse a nan lè l t ap ranpli fòmilè a, li te di ke li te konn ti jenòm nan depi lè yo piti. Sa vle di li fèt Etazini, li te konn vin ann Ayiti. Jenòm nan te sou menm katye lakay li, li te konn jwe avè l lè l te piti, li te konnen yo lè yo te piti. Sa vle di yo vin toulède pa vin pa sou menm longè dond. Yo pa refize l viza a, men yo mande l pou l fè fiyanse l la rantre ann Ayiti pou yo ka vin nan, pou yo pran yon lòt randevou, pou yo peye yon lòt randevou, epi pou yo ka vin nan entèvyou an ansanm, pou yo ka wè kiyès nan yo ki pa konn lòt oubyen kiyès nan yo k ap bay manti, paske pawòl yo di yo, yo pa matche ansanm. M pa konn sa k te pase aprè, paske mwen m te gentan jwenn viza m nan menm jou an. M pa konn sa k te pase aprè, èske li te jwenn viza a aprè lè fiyanse a fin vini ou pa, m pa konnen. M pa konn sa k te pase. Men, li, yo pa ba l viza a pou jan, pou sèlman senp kesyon sa yo te poze l, ke l mal reponn. Sa vle di li pat pran tan pou l te konn fiyanse la, ni li pat pran tan pou youn te di lòt men sa m te di, men sa ou pa dwe di, men sa w pa dwe, men sa w pa dwe fè. Tankou mwen menm, m wè se te yon grav erè de sa part pou l te fè yon bagay konsa. Pardon. M panse ke kèk konsèy mwen kapab ba nou sou kesyon viza fiyanse a, lè yon moun ou pral nan entèvyou, ou sipoze vrèman met tèt ou an plas. Depi w konnen fiyanse w la trè byen, istwa w la se yon istwa ki vrè li ye, ou konnen moun ou trè byen, moun ou konnen w trè byen, pa panike. Ou konn tout sa ki gen rapò avèk fiyanse w la trè trè byen, pa panike. Lè fini tou, pa bay manti. Si yo poze w yon kesyon ou pa ka reponn li, di non, m pa ka reponn tèl kesyon. Sa ka rive ke ou konn moun nan trè byen, men gen kèk bagay, gen yon bagay yo ka mande w sou l ou pa konnen l. Ou konprann? Sa ka, sa pa vle di ou pako ap viv avèk moun nan, ou poko nan kay ap viv avè l. Sa ka rive gen yon grenn bagay nan lavi l ou poko konnen. Pa bay manti, jis di non. Si yo poze w yon kesyon ou pa ka reponn li, jis di non, m pa konnen. San w pa bay manti. M panse ke sa se pi onèt ke jamè yo kapab konprann ke sa se yon onètete, se yon pa d'onètete ou gen lakay ou li ye. Men pa fè l twòp tou paske ou pa ka, si chak kesyon yo poze w yo di w, ou di ou pa konnen, ou pa konnen, ou pa konnen, ou pa konnen, se lave men siye atè. Lè fini premyèman, mwen menm pou randevou pa m nan, se te a 7 è di maten. M pa konn si se toujou konsa, mwen menm se te a 7 è di maten. Yo mande pou pa pot telefòn ou, pou pa pot anyen. Se sèlman paspò a sèlman pou pote. M te jis pote paspò m nan. E pi m te pwente m avèk 7 è di maten an reyèlman. E pi sa k te pase, tout bagay te pase trè byen. Men veye aske pou pa an reta. Lè fini, twazyèmman, lè w ap pote, lè w ap pote dokiman yo DHL, yo toujou mande pou pote prèv relasyon an. Silvouplè, mezanmi, fòk nou fè anpil atansyon avèk prèv yo. Paske ou gen dwa nan prèv ou pote yo, yo gen dwa eseye pyeje w ladan yo. Sa ka rive, te gen yon lòt moun te wè nan entèvyou a, yo te mande l, li te, li menm, sa k te pase l? Li te gen yon ti kont avèk mennaj li alepòk. Kounye a la, yo li, yo li mesaj li yo, epi yo mande l, tèl lè, tèl lè, ou te gen kont avèk fiyanse w la, sa k te pase? Poukisa nou te nan kont? Kounye a la, jenòm nan te reponn ke li te nan kont avèk mennaj li, se paske li te jwenn yon travay, demwazèl la te di l konsa l pa nan nesesite pou l travay, patati patata. Kounye a, yo te vin gon, yo te vin gon ti pwoblèm pou sa. Paske li menm li te vle travay, e mennaj li pa t vle travay, li te di l konsa, bon, li pa oblije al travay paske l ap voye kòb pou li. Ou konnen gason, menm ke moun nan, moun nan an Ayiti, li toujou bezwen gen respè tèt li, fòk li travay pou l fè afè l, ok. Ok, yo ka poze w kesyon sou sa. Mwen menm sou kesyon pa m nan, lè yo te mande m pou m te pote e prèv relasyon an, mwen m te jis, yo di tout sa w kapab. Sa m te fè, mezi, tout sa m gen, tout mesaj WhatsApp mwen gen depi premye fwa m ap pale avèk fiyanse m nan, jisko jou mwen soti yo a, mwen soti tout mesaj sa yo. Tout mesaj Facebook yo m soti yo. Mwen soti tout, tout foto mwen te fè. M pa soti tout foto m te fè avè l non. Men a chak fwa l vin wè m nou toujou fè anpil foto. Men m sot, m te pwente avèk yon swa 60 foto konsa. 60 foto diferan ke nou fè nan diferan andwa, nan diferan faz. Chak fwa, chak foto nou te fè yo, m mete dat sou yo, nan do yo, m di men nan ki dat nou te fè yo, men nan ki kote nou te ye. M soti tout, lè fini m mete yo avèk tout lòt bagay yo te mande kòm prèv yo. M mete tout nan anvlòp yo, epi m panse m te fè nenpòt 2 ram papye edmi e mesaj m te pote. Mesaj yo te vrèman anpil. Kounye a lè dam nan dènye kesyon li te poze m sou entèvyou a, li te mande m èske mwen menm avèk fiyanse m nan, nou pa janm konn pale, voye tèks. M di l wi, mesaj yo te nan yon bon kote, blòk papye yo te la, kounye a m rale yo ba l. Li di a, non, ene, bay vag. Sa vle di l pa pral chita pran tan pou l li tout mesaj mwen yo. Se youn nan bagay ki te, m panse ki te ede m anpil paske m te vin avèk tout prèv ki pou pèmèt ke m ka pwouve ke nou gen yon relasyon ansanm. Bon, m pa vle fè videyo a twò long, se la videyo a fini. Mwen di yon gran mèsi avèk tout moun ki t ap swiv nou. Si w gen plis kesyon ou vle poze sou sa, nou kapab toujou poze m kesyon yo, m ap reponn yo anba videyo a. Paske m pa vle videyo a twò long, mwen di nou yon gran mèsi avèk tout moun ki t ap swiv videyo a. Mwen mande w silvouplè, pa kite san w pa abòne avèk chanèl la. Epi pataje videyo nou yo, kite yon pous ble, epi pou nou kapab plis ankouraje fè dòt videyo. Kanta pou mwen menm, m ale, n a wè yon lòt lè ankò, epi m ap swete tout moun bòn semèn. Bonswa.